Ah, se li, monchè. Li randevou avè w. Gason m. M ap tounen wi, monchè. Kòman w ye? M anfòm. W anfòm? Wi, m anfòm, sa va fè. Kòman w kite m konsa? Bon. Nòmalman, se yon enfòmasyon m bezwen nan zòn bò isi a, wi. Èske w konn yon mesye ki rele Antwàn? Wi, li te malad, li te malad, li fè nenpòt 3 mwa deyò. Li rete lòt bò la? Wi, se Antwàn, se mwen menm ki te trete l. Se lakay li m bezwen, men yo te di m li te bò ti pewon an. Lè m fin rive bò bank, bò ti machann pate a, gon pye gravye, m ap vire pa dèyè a. Egzakteman, dèyè la. Ah, bon. E Bondye m jwenn ou la, wi. Wi. Oh, mesye. Konbyen tèt fè mal sa a? Monchè, menm mwen m pa konnen. Souvan m te konn byen nòmal, men aprè ofil di tan, m santi yon ti tèt fè mal de tanzantan. Mesye. Men kòman w fè gentan wè m te gen tèt fè mal? Bondye pa vin bò isi a menm. Twòp mal. Twòp mal. Anpil mal bò isi a la? Twòp mal. Sa fè m Antwàn manke mouri. Si m pa gen gason nan gason, Antwàn mouri. Mwen moun ta fache desann, mwen te desann. Kyèt, kyèt. Oh. Paske, pa aza w pa gen yon ti kòb sou ou, ou fè m kado 5 dola oubyen yon bagay konsa. 5 dola w bezwen? Wi, silvouplè, si w gen. Bon. Mèsi anpil wi. Monchè, ou konnen w se yon bon moun. Ya, ou se yon bon moun. Ou wè lanmen sa m ba ou la? Se pase m ap pase w wi. Kòman w pase w pase m sa? Sa m fè? Kyèt, m pa ka fè w sa, m pa ka fè w sa non. M pa ka fè w sa. Ou twò bon moun. Gade m vin la w pa menm rekonèt mwen, m mande enfòmasyon ban mwen. Monchè, ou wè lanmen m ba ou a, se pase wi m ap pase w. Pase w ap pase? Wi. Poukisa? Bon, mon frè, padon silvouplè. Kòman w ye? Wi. Bon, sa w fè nan la la menm? Kanpe. Sa w fè la? Se mwen ki te pran sa. Se mwen. Sa, kòman sa tounen? Ou pa bezwen pale avè l. Monchè, mwen bò isi a, se sèl bon moun ki bò isi a. M pa t ka fè nou mal sa. M t ap jis kite w ale wi, men m gentan anfas nou. E m p ap ka kite nou al lakay nou konsa tou. Sa e si nou rive lakay nou, bon, mwen bò isi a e bon moun ki genyen. Men gon ti granmoun, gon ti granmoun bò lakay ou. Gon ti granmoun nwa. Monchè, mwen bò isi a sèl bon moun. Men ou sonje m di w gon ti granmoun nwa bò lakay ou. Wi, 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 wi. Kèt, kèt, kèt. Ti granmoun sa pa ka da. E m pa bay 15 jou. L ap mouri. L ap mouri. Monchè, sa w konnen m ap fè pou nou la? Paske, piske nou gentan anpwazonnen, m p ap ka kite nou antre lakay nou konsa pou nou pa enfekte lòt moun yo. E ou gen bagay sou ou, tankou telefòn, kòb, bagay sa yo? Ba, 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 ba mwen. Non, non, bay misye kenbe. Paske si m manyen yo tou, m ka vin anpwazonnen tou, ki p ap bon. Bay misye kenbe. Kèt. Fè s on ti jan vit paske m p ap ka rete. Bay, bay tout. Kle, bay, bay tout. Kèt. Fò m ta fè yon bagay pou ou. Pa gen ankò, non chè. Ou pa gen sou ou? Non. E se pa gon kafou bò isi a, ou ka konte pou nou? Non, gen kafou devan la. Ok. E sa w ap fè pou mwen? M ap vin sou ou, wi. M ap vin sou ou, paske ou menm, ou pa ka avanse lekòl, non. M ap vin sou ou. Al nan kafou a. W ap pran 2 grenn wòch. Èske w ap jwenn yon ti mòn? Wi, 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 wi. Ok. W ap pran 2 grenn wòch. W ap di priyè w sou yo. Ou bezwen gerizon. E gon moun mwen te gen pou m bay pou l pa janm fè l. Wi. Ou wè tout bagay sa yo, papa? Wi. Se mwen ki te geri Antwàn. Premye grenn wòch w ap pran, w ap woule l nan ti mòn nan, sou kondisyon. Wi. W ap pran dezyèm grenn wòch la, w ap vini avè l la, m ap tann. Wi, ou vin avè l la? M la pou w vin avè l. Ok, m ale. M ap tann ou kounya. Wi. Ale! Kote? Kote? Sa nèg yo fè isi? Men koze. On ti, kounye a, on telefòn fèk achte, mesye. Yo ban m on kòb m al peye so. Gad nan kisa m tonbe. M nan cho wi, mesye. Zanmi m, pa janm fè moun ou pa konnen konfyans vit konsa. Yo toujou gen yon bèl istwa pou yo ba ou, sitou lè yo bezwen twonpe vijilans ou. Aksyon yo pa souvan menm jan, men konsekans yo toujou menm. Ou menm k ap mache nan lari a, veye ni anwo ni anba paske eskanmòtè a toujou prè a. E pafwa se yon moun ki bon zanmi w ki trayi w. Ou wè sa k rive mesye sa jodi a? Sa rive m tou. E l ap rive plizyè moun toujou. Mefye w de moun ke w pa konnen. Toujou kanpe sou bòn gad ou, paske ou pa konn kilè sa ka rive w, men fòk ou toujou pare pou eskanmòtè yo.